Mezanmi Amel Lafleur pran nan zen. Yo sanksyone Amel Lafleur pou 5 an pou li pa jwe pou wòl pastè ankò. E jwe pou wòl pastè pase sa m wè Amel Lafleur ap regle la sou chè yo la bagay ki grav wi. Menm on mason, menm on masonlòj pap regle l non mezanmi. Pa ka gon pitit fi w ap manyen tete l, w ap bo l sou bouch, w ap peze bouda l pou w ap fè pratik, se sou li pou w ap fè pratik. Anpil gwo avoka, gwo tèt mete pye nan dosye Amel Lafleur gen anpil pwoblèm pou moman sa yo la mezanmi. Mwen pa ka konprann yon pastè k ap fè, k ap dirije, k ap bay la bòn nouvèl, k ap preche moun, pou gen de seri de bagay pou l ap kanpe an piblik, sur les ondes, pou l ap rakonte yo e pou l ap fè pratik, mezanmi. M pa ka konprann sa. Dosye yo anpil. Lapolis met lapat sou plizyè bandi. Yo arete 9 bandi. Gen 2 machin, yon zam ki sezi nan 3 operasyon kont bandi nan Latibonit. Premye operasyon, lapolis met lapat sou Evens Alexandre. Yo jwenn li pandan li Yo jwenn li avèk yon gwo zam nan men li ilegal pandan li t ap kondwi ak machin li te gen 3 sispèk ladan. 2 sove, yo kouri pandan operasyon an. UDMO Gonayiv, Senmak mennen yon gwo operasyon, yo arete 2 gwoup gang ki te pi frajil nan komin Monri. 2 gwoup gang sa yo te patisipe nan yon afwontman nan Monri. Yo plen, komin Monri kounye a vin plen gang. Youn soti nan Jalouzi, lòt bandi a soti nan yon kote ki rele Vedwoum. Yo tiye yon kriminèl asasen, misye soti kote ki rele Pak Chwal. Misye se yon vye ougan ki t ap dirije plizyè gwoup gang. Li gen gwoup gang li Sen Michèl, li ap bay bandi zam. Plis li gen yon gwoup gang ankò ki Sen Michèl. Misye te gen yon manda arestasyon kont li. Yo pa t janm ka pran li. Lapolis pa t vini pou yo te tire l non. Anpil moun nan zòn nan pote plent koz misye ap tiye anpil moun. Yo pote plent kont li. Kounye a lapolis vini, lòt gwoup gang ki avè l yo reyaji, yo tire yon polisye, pran bal nan do. Lè polis wè sa, yo oblije pase misye a lenfinitif. Mezanmi, ka a grav nan la repiblik. Ka a vrèman grav nan la repiblik, mezanmi. Peyi Dayiti se fim chak jou k ap monte. Se yon nouvo fim chak jou k pase, gen yon nouvo fim ki soti nan peyi Dayiti, mezanmi. Bagay ou te konn wè lè w timoun, bagay ou te konn wè nan fim, men se li n ap viv an reyalite. Mezanmi, nou konn metòd la. Like, subscribe pou n antre nan fanmi jounal sa. Bon jan jounal tout kote. Like, subscribe, pataje. Lè nou gade l konsa, kite yon like, ankouraje jèn yo.